Bonswa tout moun, byenveni sou chanèl paw la, chanèl Jan Li Ye. Jodi a nou vini avèk yon nouvo videyo kote ke nou pral pale de podcast e kisa wap gen bezwen pou kapab set up yon studio podcast. Rete branche e nap vini avèk plis presizyon sou chanèl paw la, chanèl Jan Li Ye. E ki ekipman ke nap gen bezwen pou ke nou kapab kòmanse avèk yon studio podcast. Premye ekipman ke nap gen bezwen, pa lòt, se yon computer. Cela veut dire ke avèk computer a, se ladann ke ou pral kapab antre vwa a, se ladann ke ou pral kapab antre tout son kap sòti an, e tout sa yo, computer a pral ede w avèk yon lòt sipò ke n ap vini trè pwochènman avèk li pi devan nan menm videyo sa. E dezyèm bagay ke n ap gen bezwen, si tout fwa ke n ap pale de podcast, nou pa ka pale de podcast san ke nou pa genyen yon microphone. Microphone nan, se yon bagay ki vrèman enpòtan. E dèfwa, ou kapab rive ke pou ap podcast, ou kapab vin jwenn 3 opsyon de microphone devan ou, ki kapab yon microphone USB, ki kapab yon microphone condenser, e ki kapab yon microphone dynamic. Cela veut dire ke w ap retwouve w anfas yon sitiyasyon kote ke fòk ou itilize microphone lè ke w ap podcast. Dezyèm bagay, e twazyèm bagay ke w ap gen bezwen, li pa ka lòt. Li pa ka lòt. Paske lè ke w ap pale, fòk ou tande tèt ou, se kisa ke li ye? Li se yon headphone. Si tout fwa ke ou pa tande tèt ou byen nan headphone nan, cela veut dire ke anrejistreman w lan ap mal fèt. E se la a mentnan ke nou menm, nou prale konnen èske podcast nou an byen fèt. Lòt ekipman ke n ap gen bezwen ankò pa lòt, se yon mixer. M te gen dwa chwazi yon interface audio. Men avèk yon mixer a, li ban m plizyè opsyon kote ke m kapab antre, sa pral depan de mixer ke w gen nan men w lan, konbyen chanèl se ke li genyen tou. E an nou di ke ou pral podcast avèk 6 moun. At least ke fòk ou gen yon mixer de 12 chanèl. Paske genyen nan guest sa yo ki kapab vini avèk yon CD player ou di mwen se telefòn yo pou yo, se pou ke yo resevwa apèl. E ou menm k ap fè show a, fòk ou pran des appels. Cela veut dire que la avèk mixer a, l ap ba w yon pakèt opsyon kote ke pou kapab genyen plizyè moun, ou di mwen se plizyè ekipman, e menm la tou, ou kapab menm genyen yon ekipman pou kapab record li dirèkteman. E an nou di yon CD recorder. La a, mwen menm, m te kapab plis konseye w ale avèk yon mixer. E lòt bagay ki vrèman enpòtan ke n ap gen bezwen, se yon software. Software sa li menm l ap la pou ke ou fè des editing, ou konnen, nan yon emisyon kapab gen kèk bagay ki di ke ou pa renmen, e w al fè edit la, w al koupe sa ki pa bon an. Se youn nan rezon ki fè ke mwen menm m ap konseye w itilize Audacity. Paske Audacity, li pèmèt ou fè, bon, li ba ou yon pakèt efè pou kapab itilize nan vwa w lè ke w ap fè editing nan. Se youn nan rezon ki fè ke mwen menm, m prefere sèvi avèk Audacity e m ap konseye w tou fè l tou. Kounye a, nou rive nan moman ke m pral montre nou kòman ke nou kapab fè enstalasyon microphone, headphone sou mixer a, a tout computer a, e aprè sa, ke m pral montre nou kòman ke nou kapab download Audacity e enstale Audacity pou ke nou kapab fè des enregistrements kote ke si nou genyen des erreurs ki fèt nan emisyon an, se la ke nou pral korije l. N ap vini avèk plis presizyon sou demonstrasyon an. Deja gon microphone k ap itilize sou mixer a, men ni, e microphone sa, e talè ke m pral montre nou ki microphone, men avan tou, an nou al enstale headphone nan. Mete headphone nan. M ranje sa tou, paske m wè sa te yon ti jan dekontwole, ok. Epi, kounye a, nou pral enstale yon dezyèm microphone. Sa se headphone nan m fèk sot enstale a la. Nou wè li, se yon Behringer. Sa se headphone nan. Epi, nou pral enstale dynamic microphone sa. Ann ale. Nou pral lage l nan dezyèm chanèl la. Vini. Men condenser microphone ke m ap itilize a. E li menm sa, se yon Samson condenser microphone. Wi. Wi, e puiske nou, m sot montre nou ti pwosesis lan, kote ke mwen enstale yon microphone, yon headphone sou mixer a, kounye a, nou pral fè enstalasyon de software ke nou konnen ke m te di nou avan an, ki se Audacity. N ap vini avèk li kounye a la. Wi, e nou retounen, nou retounen. Kounye a, nou pral konn kòman ke pou nou download Audacity e pou nou fè enstalasyon an. Ann ale. Nou gentan genyen Audacity an ki te gentan ouvri la. Men kote ke nou pral jwenn fichye denstalasyon an. Nou ale. E la, ke lè ke nou gade sou lamen goch nou, e nou wè ke fichye enstalasyon l ap download. N ap ouvri fichye an. E do you want to, yeah, e yes. Epi ki lang ke n ap chwazi? Anglè. N ap fè next, next, next. Li, m te enstale l deja, men il faut que mwen montre nou kòman ke nou kapab toujou fè li. M ap di yes toujou. E li kreye yon shortcut tou. Next. Epi enstale. Yes, next. Ok. Alright. Cancel, paske m te gentan enstale l deja. No. Ignore. Kounye a, l ap fè enstalasyon an. Epi nou fè next, fini. E l ap tou lanse Audacity an pou nou. Kounye a, nou fè sa ki vrèman enpòtan an. An nou press record. La a, depi ke m ap pale, l ap kapte tout sa ke m ap fè. Ou dimwens, depi ke show a ap fèt ou ankò emisyon an ap fèt, e se la a ke l ap kopye. E se ladann tou ou pral fè editing nan. Alright. Wi, epi se konsa ke mwen menm m te vle montre nou kòman ke nou te kapab download e Audacity pou ke nou menm kapab anrejistre e fè editing avèk pwogram Audacity a. N ap vini avèk yon pakèt lòt videyo, donk rete branche.